Jodi a mwen pral pale poukisa li enpòtan pou genyen yon biznis akote, ok, menm ke w ap travay, you know, on regular travay. Byenveni nan chanèl la, si se premye fwa n ap fè rekonesans, non pa m se Jennifer e mwen vann sou eBay e Poshmark Ozetazini. Nan chanèl sa, mwen fè videyo de kijan w kapab aprann vann sou eBay avèk Poshmark e mwen fè videyo ki ap ba ou konsèy de biznis. So, si w enterese de biznis, si w enterese de vann sou entènèt la, fè si ke ou abòne e pa bliye peze sou ti klòch la pou kapab jwenn notifikasyon chak lè mwen mete yon nouvèl videyo. Ok guys, so, si w ap viv Ozetazini oubyen kenenpòt kote w ap viv la, Ayiti, wherever, Sendomeng, Kanada, ou kapab wè vi a chè, ok? So, gen yon bagay ki rele inflation, so sa vle di se yon bagay ki pase every 7 years. Chak 7 an, inflation toujou moute. Ok, so, m ap pale pou Ozetazini paske se la m abite. Kounye a la, pou Ozetazini, enflasyon an vrèman, vrèman wo. Ok, so gen moun ki di konsa li a 10%, but lè w ap gade bagay yo, ou kapab wè li pa a 10%, paske sa ou te konn achte ane pase oubyen 2 zan pase pou like 5 dola, kounye a vann 10 dola. Sa vle di se 50% sa ye. And you know, anyway, so mwen vin pale poukisa li nesesè pou gen yon biznis akote oubyen yon biznis ki baze lakay ou. Ok, so Ozetazini genyen tax. Ok, so lè w ap travay yon travay regilè, sa k pase, tax la li menm li soti nan paycheck ou avan menm ou resevwa kòb la. E si tankou ou pa gen 401k, si tankou ou pa pran okenn benefis nan travay ou, dirèkteman depi bòs ou peye w oubyen depi konpayi a peye w, premye sa ki soti se tax. But si w genyen 401k, yo pran lajan 401k a avan, then apre sa tax soti. Ok, so sa yon sistèm gouvènman mete an plas paske nan tan pase yo, yo te konn fè moun peye tax, you know, pou tèt pa yo, san travay yo pa t konn kenbe lajan pou tax, men te vin gon gwo pwoblèm, gen anpil moun ki pa t, you know, lè lè a rive pou yo peye tax, yo pa t ka jwenn lajan paske yo pa t fè bidjè oubyen paske yo te depanse kòb la. So, yo vin mete sistèm sa an plas. Depi ou touche, depi anplwayè ou voye kòb la, premye bagay ki soti, depi ou pa gen 401k oubyen depi ou pa gen okenn benefis ke w ap pran nan travay la, premye bagay ki soti se tax. So, anyway, back to why m di konsa li enpòtan pou gen yon biznis ki baze lakay. Nimewo 1, se gen anpil benefis ke ou kapab jwenn nan sezon tax. Ok, so, lè ou gon biznis, se ou menm ki ap di gouvènman konbe w ap peye nan tax. Ok, se pa tankou lè w ap travay avèk moun, se yo menm ki chwazi yon pousantaj yo pou yo bay gouvènman, men lè w gen biznis lan, se ou menm k ap di gouvènman ki konbe w ap peye. Ok, poukisa m di sa? Paske lè w gen biznis, ou peye gouvènman apre ou fin fè tout depans pa ou. Ok, so, èske nou wè jan l travay? Lè w ap travay avèk moun, gouvènman pran tax li avan, oubyen pran pousantaj pa li avan, then apre sa yo voye rès la ba ou pou peye bil ou. But lè se ou menm ki genyen biznis lan, ou menm, ou fin fè tout depans pou biznis lan, ou fin fè tout sa w ap fè, then nan sa ki rete a, then ou peye gouvènman. E lè w ap plen tax tou, ou make sure ou kenbe record de tout bagay, de tout depans ke ou fè, then ou peye gouvènman sou pwofi ou gen ki rete a. Ok, so yon lòt bagay ki fè li bon tou pou gen yon biznis oubyen pou gen yon brase, oubyen pou gen kenenpòt bagay ki kapab ede w fè lajan, paske nou kapab wè an reyalite, like, lè w ap travay, lajan ke w ap fè nan travay la, li pa ase pou viv konfòtab. Ok, so Ozetazini, pou ta lwe yon chanm, pou ta lwe yon apatman, yo mande pou fè 3 fwa lavalè lajan. So sa vle di, si w ap aplike pou yon apatman ki ap koute w 1500 dola, ou menm avèk mari w, oubyen si se pou kont pa w, oubyen si se pou kont pa w, ou ta sipoze fè 3500 dola. An nou jis pran yon egzanp, yon fanm oubyen yon demwazèl ki, you know, ki pou kont pa, ki pou tèt pa yo, yo poko marye. Ki moun, ki tip de demwazèl k ap travay yon regular travay ki fè 3500 dola pa mwa? Like, pa genyen moun ki fè tip de travay sa, I mean, pa genyen moun ki fè tip de travay sa, unless ou se on moun ki gen yon pwofesyon nan men ou, ou se on moun ki yon pwofesyonèl, ou kapab fè tip de lajan sa. But de jan sistèm ekonomi Ozetazini an set up, li basically fè l nesesè pou gen yon brasay akote. Li fè l nesesè pou pa jisteman rete chita sou travay, you know, sou travay regilyè ou. Paske si ou ap chita sou travay regilyè ou, gen anpil bagay ke ou p ap ka fè. Ok, so just, like, ou k ap travay 60 èdtan pa è, ou still pa ka rete nan yon bon kote, oubyen ou still pa ka afford yon bon neighborhood, oubyen yon bon katye. Ok, paske jan yo mete sistèm nan set up la, li on ti jan trè difisil pou moun k ap travay nan low income. Ok, so low income, sa vle di konsidere kenenpòt moun k ap fè mwens ke 20 dola pa è ou nan low income. Menm ke w ap fè 18 dola, ou toujou low income, paske lè w vin miltipliye l pa 40 èdtan, you know, apre yo fin pran taks, ou pa vrèman gen anyen ki rete. Ok, so, twazyèm bagay ki fè li enpòtan pou kapab genyen yon brasay oubyen yon biznis akote, se paske l ap ede w avanse finansyèman. Mwen te konn panse se bijè ki te kapab ede moun sere lajan. But an reyalite, lè m vin imajine l, mwen wè, menm ke ou bijè, ou fè bijè all you want, but si w pa gen ase kòb pou kouvri depans ou yo, se lave men siye atè. Yes, bijè a bon, ok? Bijè a bon e mwen menm mwen kanpe dèyè bijè a, mwen sipòte l. But, si tankou ou pa gen ase lajan, ou mèt fè bijè, ou mèt fè bijè all day, ou mèt fè bijè all night, ou p ap janm vrèman regle anyen paske w ap toujou short. Paske se pa bijè a ki pwoblèm nan, but se mank de lajan ki pwoblèm nan. Ok? So, èske nou konprann sa m ap di a? Se sa k fè nan channel sa, mwen basically fè videyo jis pou m kapab ankouraje yon moun. Si w ap viv Ozetazini, ou gen sosyal, ou gen bagay nan men ou, ou kapab fè, ou kapab chèche kenenpòt bagay ou fè. Maybe vann pèpè a ka pa pou ou, but gen lòt tip de bagay ke ou kapab fè, gen lòt tip de degaje ou kapab fè, jis pou ede w, you know, pou ede w ekonomize. Menm ke tankou, menm ke travay w ap travay la, ou nan yon bon travay, se yon travay k ap peye w bon kòb, ou ka still chèche yon brasay akote pou fè. Lajan ou fè akote a, ou ka jis envesti l, ou ka ouvri yon mutual funds, ou mete l, epi lè sa ou kite l grandi, epi ou fini avèk sa. Ou pa janm, like, toutan ou poko yon milyonè oubyen yon bilyonè, ou pa janm gen ase lajan. Menm moun ki bilyonè avèk milyonè yo toujou ap chèche fason pou yo fè kòb. Ok, so nou menm tou, ki nan middle class la oubyen ki nan above poverty a, nou pa sipoze jis kontante avèk sa n ap fè a, se pou nou toujou chèche jan pou nou fè kòb. Espesyalman nou menm ki ap viv Ozetazini, se Ayisyen nou ye, imigran nou ye, nou konnen nou gen responsab Ayiti. Majorite moun k ap gade m sou channel sa, ou gon at least yon fanmi ou kapab ede, si tankou w ap fè yon extra monnen chak mwa, ou gon moun ou kapab ede. Ou kapab ede yon moun ki nan legliz ou ki nan nesesite. Ou kapab ede yon zanmi ke ou te kite Ayiti ke ou wè ki nan nesesite. Ok? E sa k fè m ap ankouraje nou, guys, si w enterese de fè yon bagay, pa jis chita sou li, paske li bon pou fè yon bagay. Li bon, ok? Paske jan bagay yo ap ale la, guys, lavi ap vin pi chè, and then, like, lavi ap vin pi chè, and then si w jisteman chita nan travay ou, ou pa chèche anyen pou fè, and li ka yon ti jan vrèman difisil, even though kounye a, you know, tout bagay ap mache byen pou ou, but you never know, paske pa janm gen moun ki panse nou ta pral nan yon enflasyon ki vrèman, kapab de vrèman difisil, paske bagay yo vrèman chè, ok? So bagay yo vrèman chè, so e sa k fè m te vini avèk ti videyo sa, jis pou m ban nou egzakteman 3 rezon mwen menm mwen kòmanse biznis akote, oubyen 3 rezon ki fè ou menm tou ou dwe kòmanse yon biznis akote, ok, paske li nesesè, Ok, mwen swete ke ou te aprann yon bagay nan videyo sa. Lòt videyo ke m ap fè, mwen pral pale de kijan ou kapab vann sou Poshmark Ozetazini oubyen Kanada, paske konpayi sa yo, yo toupatou, actually, Poshmark li menm li Kanada, Ozetazini, but eBay li toupatou dans le monde entier. So, si w ta enterese vann sou Poshmark, fè si ke ou rete konekte, abòne pou kapab jwenn notifikasyon lè mwen mete videyo sa. Mèsi dèske ou te gade e m ap wè ou la pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bye!